Yes, ann ale rapid, nou pap pèdi tan. Pocket Option. Kòman pou trade, kòman pou fè lajan. M te montre nou sa yo deja, kòman pou fè account Pocket Option nan. Kit ou Ayiti, Brezil, Chili, whatever peyi ou ka fè lajan nan Pocket Option. Depi ou gen aksè pou achte BTC oubyen lòt whatever sa ou gen posibilite pou achte, ou ka fè. Pou fè depo, ou ka itilize Cash App, ou ka itilize PayPal, gen lòt opsyon toujou lòt moun yo itilize ke mwen m pa tèlman fò nan yo, paske m pa yon pwofesè, ok. Mwen ba w ide, epi mwen menm m gen yon opsyon kote ke m ap trade, m ap fè lajan. Si w vle vin nan ekip mwen an, ekri nan kòmantè a, m ap prive w, m ap kite telefòn nan pou ou, yon gwoup kote ke ou rantre, ou kapab trade pou fè lajan, ok. M montre nou account sa ak 50 dola ke m kòmanse l. Se yon account, nouvo account ke m kreye. Ou ka fè l tou. E 25 dola m mete, m gentan pase a 50 dola, m pral montre w kòman sa pral fèt. Nan pwochèn videyo m ap fè a, m pral montre w konbyen kòb ke m gen sou Pocket la, ok. Ann ale rapid. Pran telefòn ou, ann ale. Al sou Pocket lan, ale nan deposit, kopye link lan. Lè w fin kopye l, vini nan Cash App oubyen PayPal pou kapab fè depo. Ou ka fè l menn. Li trè fasil, fasil, e gen anpil opòtinite nan Pocket Option, Auction nan, sorry. Pocket Option nan, li vrèman bon, e li ka pèmèt ke w fè ti mwayen. Kit ou Ayiti, bon, si w nèg Sendomeng, ou gen tan pou w ap frape. Epi ou jwenn yon nèg tankou Kaliko k ap ba w sinyal a tan, m ba w garanti. E m ap montre nou nan videyo sa tou, nan sinyal ki pase, ke m pase, konbyen loss ke m pran. Yon sèl grenn loss, pran de 10 a 15 sinyal. Wobo m nan bon, wobo a bon. Ou konprann? Sa vle di, ou ka fè l tou. Kontakte m si w vle fè pati de ekip lan, si w bezwen fè lajan nan Pocket Option. Gratis wi, men li pa free. Gratis li pa free, sa vle di w ap peye pa mwa, ou ka peye 25 dola pou fè pati de ekip lan, n ap ba w pa jou 3, 4, 5 sinyal pou fè lajan. E 5 sinyal sa yo se konfime w ap ka fè lajan. Nou pa pale anpil. YouTube lan se pou nou fè koze sou li, se la m poste zafè m, se la pou n fè lajan. Ok? Ann al gade videyo a kounye a la pou fè depo a. San pèdi tan. Ok? Ok, vwala, nou gentan nan pocket la la, nou wè m gen 50 dola 35, m depoze 25 dola nan pocket auction nan. Sorry si m di auction, nou konnen mo auction nan nan bouch mwen anpil. Sa se, nou wè sinyal ke m pase, nou wè kantite sinyal ke m pase, e se yon nouvo account ke m fè, e 11 twazyèm mwa, 11 twazyèm mwa m fè account sa, se yon nouvo account ki poko gen anpil kòb sou li. N ap gade n ap wè 26 03 11. Ok, e sa se pocket la, n ap gade li la, nou gen Canada CHF OTC. Ka m ale pou deposit lan, klike sou deposit, ann ale rapid. Ou ka chwazi sa w vle. Nou wè, ou ka mete BTC, ou ka mete Ethereum, ou ka mete baz New York, ou ka mete tout sa ou wè la, ou ka itilize yo. Mwen, m itilize BTC, m pa met anpil lajan, se yon egzanp m ap ban nou. M pa met anpil kòb, kou m jwenn kòb. M pral mete 10 dola. Ok, 10 dola. E 10 dola, se pou yon egzanp li ye, ok? E pa mete m ap mete l vre, se yon egzanp. Dayè a gen twòp kòb la deja, papa. Ann ale, m pral kopye dezyèm nan. Pa janm pran premye an, pran dezyèm nan. Kopye. Menm lè w ap voye bon moun mete l pou ou, ou ka kopye link lan, voye bay moun nan. Menm nan mèt nan nenpòt peyi, depi li ka achte Bitcoin nan, li ka depoze l pou ou. Swa w mande yon zanmi aletranje, e 50 dola, di fè m kado 20 dola, m ap voye yon link Bitcoin ba w, achte l pou mwen, mete l sou Cash App pou mwen sèlman pou m degaje m. M ale la, m sou Cash App mwen an, ok. E nou wè Cash App mwen an, se Bank of America ke m gen sou li. E sa se lè m ap met lajan, m p ap met lajan vre. Ok, Bitcoin nan ba, m klike sou Bitcoin. Ok, Bitcoin. E lè ou pral achte Bitcoin nan, lè w ap vann Bitcoin nan, ou pral achte, ou fè buy. Ok, ou fè buy. Ok, epi ou mete kantite lajan ke w ap mete sou Bitcoin nan. Ok. M p ap mete vre non. Ok. Si m t ap konfime, t ap just man klike konfime epi ou fini. Ok. E chanje m di nou m pa pwofesè. Ok. E lajan m ap fè, m pataje l avè nou. Epi la, m ale nan de ti ba yo, yonn ki monte, yonn ki desann nan, se la, kounye a la, m pral mete kòb mwen an sou Pocket Option nan, m di send. Kòm m pa gen lajan, yo pa ban m pase. M t ap just man klike la, ta pral di m mete link mwen an. Ok, kantite lajan lè, epi mete link lan, mete kantite kòb la, epi m klike, m voye l ale. Sa w tande a la, bato chokola, deposit mwen gentan fèt. Si gon bagay ke w pa konprann, w a prive m. M ap tann ou. Malè.